Bon, m ap di tout fanatik patwon 100 konsyans yo, sa k ap fèt? Patwon an nan kay la, Tantann nan kay la, kòman nou ye? Yon ti pale tou piti, m p ap fè anpil pale, ou konprann? Yon ti pale tou piti sou epizòd 2 an, nou konnen n ap prepare li la pou moun yo. Bon, nou konn sitiyasyon an deja, nou konn kouman bagay yo ye nan peyi Dayiti. Jan n ap viv pa fasil, ou konprann? Pase nou menm sou latè, e jis wè nou wè nou sou latè, nou pa konn sa k ap, sa n rete n ap fè. Pase, imajine w, n ap viv, nou wè n ap viv men pa gon ankourajman ki fè n ap viv. Pase n ap viv nan yon peyi kote chen manje chen, moun ap manje moun. Bon, èvè jan l ye nan peyi sa, depi Ayiti w ap viv, bagay yo p ap bon pou ti jèn menm, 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 menm. Vin fè yon ti pale sou patwon 100 konsyans lan la, nou konn kouman bagay yo ye, bagay yo pa fasil. Sa k fè m ap mande w pou ou menm ki kontinye sipòte nou, k ap ban nou love, kontinye ban nou love la. Kontinye kenbe la, ret branche, ret tann epizòd 2 a. N ap prepare pou ou. Ou pa bezwen dekouraje non. Chanèl Tantann antre nou se chanèl paw li ye. Ret branche, ret tann epizòd 2 a, n ap prepare li nan wout pou ou la. Paske w konnen tout sa w ap fè, gen sakrifis ladan, fò nou fè sakrifis pou nou rive. E si nou ret branche sou chanèl la, n ap tann epizòd 2 a, paske nou vle fanatik Tantann antre nou. Konprann? Enben, nou ret branche. Konbyen fanatik ki lan kay la ansanm avè m la? Nou gen Palermo lan kay la. Palermo nèg k ap dòmi sou do kay la. Palermo lan kay la. Nou gen kiyès ankò, kiyès ankò? Kiyès ankò k lan kay la? Palermo fè w parèt pou moun yo. Tchaw! Fanatik yo, atis pa m, men atis pa nou an, tout fanatik mwen yo, sa se nèg do kay la wi, Palermo. On sèl bagay m ap di nou, nou konnen fò w pa twò prese, fò w gen pasyans nan tout sa w ap fè pou w ka reyalize l byen. Si w pa pran pasyans, si w pa gen pasyans, ou ka echwe, ou ka fè echèk, ou ka pa reyisi pwojè ou genyen pou reyisi a jan pou ta dwe reyisi l la. Tout sa m ap di a tout fanatik mwen yo, tout fan mwen yo k ap gade live sa, k ap gade nou la, k ap sipòte nou, k ap ede nou, k ap ede nou avanse, paske se kouraj yo mwen jwenn pou m avanse, pou nou avanse, se len a lòt k ap ede lòt. Mwen ede w, ou ede m. Kisa w fè pou mwen? Love la, lè w ban mwen l li fè m byen anpil. Lè w ban m yon grenn abòne, Alèz. li bon pou mwen anpil. Paske se nou menm k ap ede m avanse. San nou menm, mwen p ap avanse, m ap rete kote m ye a. Men avèk nou menm, avèk yon grenn abòne nou fè m kado, m ap avanse pi wo. Nou ede m pou m avanse tou. Ebyen chak grenn moun k ap gade m nan, sa ki potko abòne ansanm avè m yo, nèg ki dòmi sou do kay la. Nèg k ap vòlè dòmi sou do kay moun chak swè a. Sou do kay moun chak swè a. Jou bare. Si n bezwen wè kòman nèg sa pral vini, nou abòne avè m. Tout frè m sè m yo, abòne avè m, abòne avèk chanèl Tantann Antre Nou yo. Epizòd 2 a n ap prepare l pou ou la, l nan wout la. Kiyès ki nan kay la? Kiyès fanatik ki nan kay la ankò? Èske Billy pa nan kay la? Kot Billy? Kot Billy? Billy, èske ou p ap fè fanatik yo wè w Billy? Vin pale a fanatik nou yo k ap tann epizòd 2 a, ou konnen. Se konsa n ye, nou pa fè tèt cho, nou travay konsa konsa, nou pa ale twò fò. Demen si Dye vle pou n ka wè nou, nou mèt pran pasyans, nou pa twò lwen jwenn epizòd 2 a. Epizòd 2 a ap vini, li lan wout, nou mèt tann mwen pou semèn sa. Nou mèt tann mwen, tout fanatik mwen yo, tout moun ki renmen wè m yo, ki renmen wè kòman Palermo pral vini. Èske Palermo ap rete dòmi sou do kay? Nou pa konnen, men nou ret swiv kòman l ap vini. Kòmansman wè Palermo ap vòlè dòmi sou do kay moun chak swè, chak aprèmidi l ap moute mi dòmi sou do kay moun. Li pa konnen si lakou a pa gen sekirite ladan, si pa gen moun k ap gadyen, k ap veye manch a la men, senpman fò l jwenn yon kote chak aprèmidi pou l dòmi sou do kay mezanmi. E konsa, konsa, konsa ti tèt feyton an kòmanse e nou pa konn kijan, nou pa konn sa Palermo ap vin devni nan ti tèt feyton sa, ou konprann? M pa byen konnen si Palermo pap sou tèt patwon sa. Men, nou wè kouman fen an fini, kouman yo met Palermo deyò, kijan yo tire, m pa konn si Palermo yo tire. Bon, nou ret tann, nou ret tann, nou ret tann. Sa e nan lokal la n ye la, n ap voye ti live lan pou moun yo. Ou wè sa m di w lan? Pou n fè fanatik yo ret branche. Nou gen Billy la, nou gen plizyè nèg la, nèg yo ap dòmi la. Nèg yo ap dòmi la, gade Billy, gade Billy, gade Billy k ap dòmi dòmi l la. Nou wè Billy? Nèg k ap bote, k ap bote yon bèl plezi pou t bay ti mesye yo bò tab la. Veni, mete w a kouche la. Nèg nou te wè k ap bote wonm nan. K ap bote wonm an met sou tab la pou ti mesye yo. Men li, men l ap dòmi la. Apre nèg dòmi di konsa. Ou wè, m ap pale, m ap pale, men m leve, m ap pale byen fò wi. Li pa janm leve, l ap dòmi. Nou gen Filipo la, ou pral wè nèg sa nan epizòd 2 a, men li. Respè pou nou, respè pou nou, nou mèt poze, nou mèt tann. Filipo di nou tann, n ap wè l nan epizòd 2 a. Epizòd 2 a, lè sa nou pral plis gade l pi byen, nou pral plis renmen l, nou pral plis damou l, tande, nou mèt poze. Ok, ok. Bon, fanatik yo, ret branche, ret branche, ret branche, pran ti pasyans pou nou. N ap rive sou yon ti tan ki pa twò long. Nou te sipoze gentan lage deja wi. Nou te sipoze gentan lage. Ret branche, pa gen pwoblèm. N ap rive sou a epizòd 2 a. Envite de twa zanmi w vin abòne a chanèl Tantann Antre Nou an. Envite yo vin gade Patwon San Konsyans. Konprann? Envite yo vin gade. Madan Tantann pa nan kay la la non. M pa wè madan Tantann. M fè tout. M fouye tout chanm ki gen anndan kay la, m pa wè, m pa wè, m pa wè madan Tantann. Kote l do fè la mezanmi? Ret branche, patwon san konsyans nan kay la mezanmi, nou ret branche, ret branche, ret branche pou epizòd 2 a. Se gade m te di yon ti pale tou kout. M te di yon ti pale tou kout mezanmi, m t ap fè. Bon, fanatik yo m te di m t ap fè yon ti pale tou kout. M sanse pale anpil la ansanm avè nou la. Bon, nou konnen pa gen anyen ki fasil nan peyi a mezanmi, tout sa w ap fè, ou jwenn difikilte ladan, ou jwenn moun ki ap ankouraje w, ou jwenn moun k ap dekouraje w, ou jwenn pale byen, pale mal. Nou konnen, nou konnen sistèm ayisyen an, kijan l ye mezanmi. Ou menm ki kontinye sipòte nou, rete la ap sipòte nou. N ap rive sou ou. Ret ap sipòte nou la. Ba nou ti love nou detanzantan, ou konprann? Ok. Bon, sa m ap di nou. Pase yon trè bòn joune anba zèl Kris la, Bondye ki gen tout pouvwa. Priye Bondye pou nou, pou nou alèz nan tout sa n ap fè. Reflechi byen, panse byen pou nou vini a yon bon bagay, pou nou reyisi lavi a. Konprann? Pou nou reyisi lavi a. Enben, m oblije ale, m ap tann nou. M ap tann nou k ap vin gade epizòd 2 ansanm avèk Tantann. Pandansetan ou wè nèg k ap dòmi sou do kay la, men sa nèg k ap dòmi sou do kay la. Ou wè si w ta bezwen yon bèl mèb, si w ta bezwen gen sa lan salon lakay ou, ou mèt Rele Tantann sou 37 44 85 27 oubyen nan 40 85 26 27. Nèg ou wè k ap dòmi sou do kay la, Palèmo, men sa l fè. Tande! Men sa Palèmo fè. Ale di la, depi ou bezwen bèl mèb, ou bezwen bèl, wè. Palermo ap ba w sèvis. Palermo ap ba w tout ti bagay sa yo byen, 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 byen cool, byen nòmal. Konprann? Nèg ou wè k ap dòmi sou do kay lan, patwon 1000 konsyans lan. Se sa yo, se mèb sa yo misye prepare. Depi w ta bezwen Palermo travay pou ou, ou mèt rele nou. Ou mèt rele nou, ou menm ki ta bezwen plakèt sa yo nan salon ou. Konprann? Rele nou, Palermo ap ba w sèvis. Men, bèl bagay. Konprann? Palermo ap ba w sèvis. Sa kot sa, e plasman sèvant Bèlin, ou konprann? La sèvant Bèlin t ap travay la, wi. Tèt chaje. M ap voye yon gwo kout chapo pou bòs mwen, bòs mwen, bòs mwen, bòs prezidan entènasyonal gwoup la, bòs André. Nou lan kay la jodi a, n ap voye yon gwo kout chapo pou ou kote w ye a. Bòs André zanmi pa m, zanmi pa m toutan. Enben, pa gen pwoblèm, n ap kwaze nan yon lòt videyo. N ap ret tann patwon 1000 konsyans lan, nou mèt ret la, ret branche. Pa gen pwoblèm. Enben, se te zanmi w, Tantann, ki te nan kay la ansanm avè w. Tantann ki te nan kay la ansanm avè w, patwon an, ki se patwon 1000 konsyans, e li ki te nan kay la ansanm avè w. Enben, pa gen pwoblèm. Nou ret branche, abòne, pataje, kòmante. Mwen menm, imedyatman yon grenn fanatik lage yon kòmantè, yon grenn minit pa pase, Tantann gentan reponn ou. M gentan fè w repons, m gentan voye love mwen ba ou. Imedyatman ou ban m love, fò m ba w love tou. Oke? M ale, n ap kwaze ankò. Lè staff la la n gen pou n fè pi bèl ti live ak tout staff, ak tout staff Tantann antre nou yo. Nou gen pou n fè bèl love kite pou ou, pou nou pale de feyton sa a ok. Tchaw! Pa gen pwoblèm.